Jodi dimanch 26 sektanm 2021 an byen bonè, yon kolòn bandi debake ak gwo zam, rantre tire anndan premye legliz batis ki twouve l ri de la Réunion. Bandi yo touye dyak Silè Lafaye e kidnape madanm li pandan yo t ap rantre anndan legliz la pou y al adore Bondje. Nan yon Nissan Patrol yo te ye, de koulè blanch, plak sèvis de leta e ki kontoune legliz la. Ki pase nan ri de la Réunion, ki desann nan ri Chandmas e ki vire nan ri de l'Enterrement. Mwen gentan wè yo nan ri de l'Enterrement paske mwen menm m te gentan al sòti nan lòt ri a pou m te al fè swanye mwen. Maten an pandan ke nou vini abityèlman vin fè kilt 6 è paske nou genyen 3 kilt chak dimanch ke nou ofri nan premyè legliz batis Pòtoprens. A 6 è 30 nou gen yon kilt, a 9 è nou gen yon lòt kilt e a 3 è 30 nou gen dènye kilt la nan laprèmidi. Donk nou te la pou nou te kapab bay premye kilt la. 6 è 30 la, ki te sou direksyon jèn ki nan legliz la, paske se yo te ap fete anivèsè yon federasyon, nèspa, jenès ki la. Donk, sèvis la te nan men yo. Donk, mwen menm, mwen te vini nan legliz la, yo te mande pou m te akonpanye yo sou chè la, m te di yo kite yo ale, kite nou travay. Donk, mwen la nan legliz la, mwen te renmen akonpanye lòt fidèl nan legliz la, m chita nan mitan yo. Pou ke mwen beni nan kilt ke y ap bay la. E briskeman, ozanviwon de 7 è, ozanviwon de 7 è, san l potko fin 7 è, nou ta pral fè priyè pastoral. O moman pou priyè pastoral la kòmanse ap fèt, epi m tande yon mouvman nan legliz la. M tande yon bwi, yon katouch pati. Ou tande mouvman, sa vle di pa t ou pa t anlè a, ou pa t nan espas la. Non, non, m te chita avèk moun yo, e sa m di w, m pa rejwenn yo sou chè la, m rete nan mitan lòt fidèl yo ki nan legliz la. Epi, lè m t ap swiv kilt la, m te chita nan premye ban an, nan fon. Epi, briskeman, m tande yon bal pati, m tande de bal pati. Epi, mouvman anndan legliz la vin ogmante, moun ap kouri pasi pala, moun ap. E se ensi ke mwen menm m t ap eseye sòti nan pòt sa yo. M ap monte paske y ap tire. Epi, yo bouskile m, moun k ap kouri sòti yo boускile m, mwen tonbe, sa k fè w gen dwa wè, e sa k fè w gen dwa wè tèt mwen bagay la. Epi mwen frape nan tout men m la, se paske m tonbe, wè, tout sa yo gen pwoblèm, sa, pye m frape, wè li, se nan kouri. Ou pale de y ap tire, konbyen anviwon konsa yo te ye? Kiyès? Moun ki te antre vin fè aksyon sa a. Ou panse ke se t ap posib pou w ap kontwole moun k ap tire pandan yon bann moun ap kouri monte desann? So li pa t posib pou te wè ni kantite moun yo, sèlman ou tande tire epi tout moun ap kouri nan tout direksyon. Sètènman yo pa t anpil paske yo te jis yon kantite pou yo plen prèske yon Nissan Patrol. Gentan wè yo nan ri de lantèman paske mwen menm m te gentan al sòti nan lòt ri a pou m te al fè swanye mwen nan moman an paske gen moun deyò a yo te vin mete alkòl pou mwen bagay konsa epi mwen machin nan Nissan Patrol blanch lan pase avèk nèg yo nèspa men m pa kontwole konbyen nèg yo ye sètènman yo pa t plis ke kantite moun ki ka ranpli yon Nissan Patrol men n ap kite plas pou moun yo kidnape a paske. Nou aprann gen yon dyak tou ki pèdi lavi l. Wi nou gen yon frè ki se yon dyak, yon ofisye nan legliz la ki rele Lafaille, Silner Lafaille. Donk malerezman li atenn a de pwojektil apeprè anviwon. Epi nou te kouri, yo kouri mennen l lopital, gen yon frè ki kouri pran l al lopital jeneral ansanm avèk li. Donk piske m te retounen mwen menm vin kontinye kilt la, nan fen kilt la vin anonse m ke malerezman misye pa kenbe, li mouri. Li mouri e ke yo kidnape madanm li. Apre sa, pa gen lòt moun ki blese. Bilan an tou se konbyen? Bon, bilan an se yon mò, yon kidnape, epi plizyè moun ki sou kou emosyon, mwen menm ki blese, epi lòt moun ki tonbe, ki fraktire nan men, nan bra, nan pye. Wè li, donk se konsa bagay la ye. Isi pou ban nou sekirite. E nou viv nan peyi a anpil dezòd. Prezidan mouri lakay li. Prezidan mouri lakay li. Sa vle di tout bagay ke nou pa kapab, nèspa, twòp mize nou sou lòm, men mize sou Letènèl ki tou pwisan, ki kapab ban nou sekirite. Men yo te vin ranpli fòmalite nòmal yo, vini, fòmalite legal yo, vin enfòme. E so mwen enfòme yo sa ki te rive a, So, mwen dekri machin ki te vini, nou pa konn konbyen bandi yo te ye, se te de bandi, yo kidnape yon moun, yo tiye yon moun. Èske legliz la Donk, yo menm, nan pouvwa pa yo, y ap pral fè sa yo ka fè. E si pou bagay la frennen yon jou, fò l frennen, li pa ka rete konsa. Apre sa k pase, èske nou t ap fè yon ti kanpe sou aktivite nou oubyen n ap kontinye? Kanpe legliz la? Jamè. E pa sou zòd pa nou nou vin la, e sou zòd Letènèl n ap vin adore Lesenyè chak dimanch nan menm orè yo. Yo vle vini toujou.